Salut tout moun, Roro Production retounen ankò avèk yon nouvèl videyo pou ou. E nou espere ki pral trè enterese w e men nou n ap tou di w tou li un peu fragile, li un peu fragile. Donk kisa li ye? Nou vini avèk videyo sa se jis pou nou fè w konnen ke li egziste vrèman moun ka pirate WhatsApp ou. Sètadi ke ou ka pran kontwòl WhatsApp yon zanmi w a distans pou w ap li mesaj li, pou w ap tande odyo l, pou w ap gade videyo l avèk foto ke l ap pataje. Donk, nou soti videyo sa yon fason pou nou kapab anonse w sa, yon fason pou kapab mete w sou men w, swa pridan avèk entimite w, avèk telefòn ou ki se deja li rele telefòn pèsonèl, telefòn pòtab, li pa ta gen dwa pataje ak de moun. Donk, telefòn ou pa gen dwa nan men moun, sitou si w genyen dè enfòmasyon sansib ke w ap pataje. Donk, li egziste vrèman, yon lòt moun kapab gen kontwòl telefòn ou e nou pral pataje avèk ou yo. M pa responsab okenn dezòd ki fèt apre konesans sa ke m fin pataje avèk nou an. Ni m pa ankouraje pyès moun al fè l, men se jis pou w kapab pridan avèk pwòp tèt pa w pou konnen wi, li egziste vrèman, yon moun kapab pirate kont WhatsApp yon lòt moun pou li mesaj ou a tout sa k ap pase nan WhatsApp ou sou telefòn ou. Oke, posiblite a se kòman? Gen anpil aplikasyon ki fèt pou sa sou Play Store. Yo vrèman anpil. Donk sa se yon erè de sekirite ke WhatsApp fè. Ok. Gen yon ansanm de aplikasyon sou Play Store pou sa. Ok. Donk pami lèkèl nou genyen WhatsWeb Cloner. WhatsWeb Cloner ke nou pral lanse la. Ok. Sa se WhatsWeb Cloner. La, se telefòn pa w la. Sa se telefòn pa w la ki nan men w lan la. Toutalè nou pral montre w kisa w pral fè ak telefòn pa moun nan. Fòk ou ka gen aksè avè l pandan kèlke minit, ok. Si toutfwa w pa gen l nan men w, ou p ap ka klone l. Ou p ap ka pran kontwòl. La, sa se WhatsApp Cloner ki sou telefòn pa w la. Ou lanse l la. Ok. Kounye a nou pral montre w kisa w pral fè avèk telefòn pa moun nan. La, Ou rale telefòn pa moun nan, w al nan WhatsApp li a. Pandan w al nan WhatsApp li a, w al vin, ou vini nan 3 pwen meni sa yo, epi ou chwazi twazyèm pwopozisyon an ki se WhatsApp Web. Ok. Lè w fin antre nan WhatsApp Web, w ap wè genyen yon kamera, ou di mwens yon lens. Ok Now wap repran telefòn paw la ankò kote ou te telechaje ou te telechaje WhatsApp web cloner epi barcode li te moutrew la wap fè fotol wap fè kòmsi ou pral fè fotol ou pap bezwen wap sèlman fè lektè a wè li kòmsa ok wap fèl wèl otomatikman li fin wèl. Vwala, otomatikman n fin wè l. Menm sifas sa w ap gade la, se fini, se deja tèmine. Nou pral fè ti demonstrasyon. Gade byen pou w wè sifas sa, kòman li diferan. Ok, gade sifas sa w ap gade la, kòman li diferan. E nou pral montre w sifas lòt telefòn, e zanmi w nan ou bezwen klone a, kòman li pral ye otomatikman. Ok. Swiv avèk nou pandan nou pral montre w. Pou w kapab fè diferans lan, gade byen pou w wè, nan ba de tach la, ikon nou genyen. W ap wè m genyen 2 zè 47, mwen gen nivo batri m la ki a 84 pousan, mwen genyen a 2, mwen gen yon YouTube, Mwen genyen 2 Vidmate anlè a pou kapab fè diferans avèk dezyèm telefòn sa. Ok, se li m pral montre w la. Nou prale sou kamera nan menm telefòn sa ki nan menm nan. Nou ka fè foto entèfas dezyèm telefòn m sot pirate a pou wè WhatsApp la gentan pirate lontan. Ok, vwala. La a w ap wè diferans ki genyen. Ok. Vwala, se dezyèm telefòn nan ki nan men nou. dezyèm telefòn nan. Pa egzanp, si m ta vle pran men on foto menm sou sa. Vwala, l trè, sa bon. Sa m pral fè a vrèman bon. M prale sou menm kontak sa a. Ok. Wè, men li. Men li RRTV. M antre ladan l. Vwala, men foto yo. Donk, finalman, WhatsApp zanmi w nan, li pirate, li nan de pla men w, ou kapab fè sa w vle, pran kontwòl li, ou kapab swiv konvèsasyon. Men vrèman, jan n te di w la, se pa ide a sa. Ide a se pou w kapab konnen ke pwosesis la li egziste. Donk, soyez prudent avèk konvèsasyon nou yo, avèk sa n ap pataje, fichye sansib yo. Epi tou, mwen pa responsab okenn lòt dezòd ke nou fè ou dimwens nou pral fè nan WhatsApp pirataj. Mèsi anpil paske w te gade videyo sa. N ap envite w ale sou Roro Production HD. Ok, Roro Production HD, telechaje. Alò, abone, nou genyen 213 abone. Si videyo sa enterese w, abone avèk nou. Epi envite zanmi w vin abone avèk chèn nan pou nou kapab ankouraje pote plis bagay pou ou. Nan package nou, nou genyen de choz a pataje avèk ou. Men si w pa ankouraje nou, nou pap kapab kontinye travay. Mèsi anpil paske w te gad ti videyo sa. Ke Bondye beni w. Au revoir.